M pa kwè m sou highway a, Guy Wewe. Highway pa gen limyè, non? Non, highway pa gen limyè, but li gen limit. Guys, kòman nou ye? Jodi a m tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Jodi a nou pral tande Adèle ki ap pale kòman kounye a li vini yon gran fanm. So, rete la pa ale paske m ap envite w al gade li ansanm avèk Guy Wewe k ap pale kòman ke li vin gran fanm jounen jodi a. Ban m kite nou ansanm avèk intro a pou n antre nan videyo a byen rapid. Non, mindset mwen. Ok, donk legalizasyon an, se sa l te pote pou ou? Se ke m pa pral deny legalizasyon m, du fait ke m vin gen papye nan peyi a, men sa pa t kanpe m konn fè. M te konn fè anpil kòb nan Bado Girls, m te konn fè bartender, konprann? M te, bon, bartender nan m gen lisans entènasyonal mwen, ke m al lekòl pou li. Ok. E se sa m te konn fè. Gen anpil kòb ladan l. E l te konn ede m tou, paske yo pa vrèman mande w papye pou travay konsa. Yo jis peye w pou nwit lan. Se ou menm ki konn kòman w pral fè kòb. Ou konprann sa m di w? So, se either jou w ale ou di, ok, m met desizyon m aswè a la pou m rantre 500 dola. So, ou travay, ou rantre 500 dola pa nwit. Imajine w ap fè 500 dola pa nwit. Non, non, ou konprann sa m di w? Men fò w bèl timoun. Fò w gen kò. Ou konprann? Fòk ou bèl a regarder. E pa tout moun ki pral fè 500 dola, ou konprann? So, Fò w janti tou. Se sa. Oh, oblije. De tanzantan w ap mande sou. Everything is okay. Everything is okay, ou bay ti souri, ou konprann? Epi lè yo pral peye, men kòman ou pran lajan, wi, se lè moun yo pral peye. Epi ou ba yon ti felisitasyon, ou gon bèl chèn. Pou yo pa bliye ba w tip la. Fò yo pa bliye ba w tip la, se konsa, si w al gade vre nan restoran depi w ale ou kòmanse peye. Depi w kòmanse peye, yo wè w pral siyen chèk lan, y ap ba w yon felisitasyon. Pou fè w souri. Ou konn sa se yon taktik li ye. Yon taktik li ye. Se yon taktik li ye. Swa yo di w, oh my God, I like you. M renmen makiyaj ou. But dat m te la, m t ap manje, yo pa t janm wè makiyaj mwen. Se sa k fè w te vin la, w di m bèl ti gason, m gen bèl cheve a? Oh bon. Non, ou gon cheve siwo. M pa konn si. Non, non, I'm joking. Se douk ou mete, Guy Wewe? Non, non, non. M pa mete douk. Cheve natirèl ou? Se cheve m, wi, se cheve m. Anpil moun toujou di m sa, se cheve m. Non, men ou gon bèl cheve. Non, depi m timoun, se de bagay tout moun toujou di m. Ou bèl gason? Epi ou bèl gason? M pa di. Ou gon ti dan kase. Ou menm ki kase l pou kò w? Non, dan an pa kase, kon l ap fè entèvyou avè m. Non, dan m pa kase konsa. Dan m kase pandan m t ap benyen nan rivyè. Epi m plonje anba dlo a. Bon, m ouvè bouch mwen, gon wòch ki frape nan dan m kou. Oh! Se konsa dan m kase. Wow! Yeah, m sonje sa jiskaprezan. Epi pou cheve m, se grann mwen ki se yon marabou. E m pran cheve grann mwen. Bon, m pa met tèt mwen nan kategori nèg k ap di, oh, je suis un beau type. M pa ladan. Men sof ke, bon, m pa panse ke m fè pè, hein. Et puis, j'ai des qualités requises pour un homme. Ou se yon Jason Derulo? I don't know, man. I mean, mwen se mwen, Jason se li menm, paske sa m fè pou fanmi m, Jason pa ka fè l pou yo. Oh, m dakò, wi, se sa li, se sa li. Sa m fè pou moun ki renmen m, Jason pa ka fè pou yo. Jason pa ka fè l pou yo, egzakteman. Mwen menm, so, I love myself. M panse m renmen tèt mwen. Kit yon moun di m, si w di m bèl, m ap di mèsi, felisitasyon, m renmen sa, men m konnen m renmen tèt mwen. Men m pa janm gad tèt mwen, m di, yo, m lèd, non, m pa janm fè sa. M pa gen jijman sa. M gade sou itilite m de preferans, olye m gade si m bo, m pa gade bagay sa yo. Men sof ke m ka fè nenpòt moun renmen m. E vre? Yeah. Epi w poko fè m sa? Non, nou pa oblije. Se pa vre. Li pa bon, li pa bon pou ou. Li pa bon pou mwen, li pa bon pou ou. Ok. Nou pa bezwen risk. Dakò, mèsi Guy Wewe, mèsi. Non, m ka fè nenpòt moun renmen m, silvouplè. Ok. Ouais, ouais, bien sûr. Antouka, mwen, m panse ke se yon trè bèl bagay. Alò, an 2017, ou te la pou kòmanse chanje, ou gen papye, ou legal Ozetazini kounya. Jodi a, ou menm arive ouvè boutik ou jodi a. Èske Adèle jodi a gen kay pa l oubyen Adèle lwe kay li te swete a? An atandan l genyen l, kijan sa ye? Paske si w t ap pale de kay moun ou t ap dòmi, bon, fò w ka pale de sa w genyen tou jodi a. Ok. Bon, sa m genyen jodi a, m pa pral dekrive, pa bliye ke nou sou entènèt lan. Ou pale de pase w. M pale de pase, ban m di w byen. Ou pale de prezan w. M pale de pase, men prezan, fò m on ti jan, fò m ba l on ti filtè. Ou konprann sa m di w, paske gen de moun, ban m di w sa, pi gwo hater ke m genyen, se moun ki te nan menm nivo avè m, ki te konn hang out avè m, Kon kite yo. Ki pa t deside fè on chanjman nan lavi yo. Epi mwen menm, mwen deside fè on chanjman nan lavi m, avèk soufrans, doulè, matirite, imilyasyon. M vin rive kote m ye a, epi yo konprann ke, oh, Adèle bliye m. Men cheri. Yo rele w engra? Yo rele m engra. Ah bon, reyisi. Se konsa Ayisyen felisite w, wi. Mèsi. Depi yo di w engra, w ale. Yes. Ou konprann, men pandan se tan, ou gen menm lè avè m. Nou gen 24 èdtan nan yon jounen, ou gen menm 24 èdtan sa nan jounen an. Sa w deside fè a 24 èdtan pa w la, li pou ou, li pa pou mwen. Sa m deside fè avèk tan pa m nan, se pou mwen li ye. Ou dakò a sa m di w lan? So, se menm moun sa a ki te konn ap hang out avè w lè w te nan benyen chen, pa respè figi tout moun, lè w te nan grate santi. Kounye a lè w deside w di ke m bezwen yon bagay better pou lavi m, w ap avanse, se menm moun sa yo ki rete dèyè toujou nan menm pozisyon yo wè w prale, yo w ap kite yo dèyè, ki vin rele w hater. So, m pa pral dekrive sa m genyen. M pa pral di sa m achte. Bon, sa ke tout moun konnen deja, tankou m koni sou social media, e m gen yon boutik. Mwen fèk achte yon gwo tè Sendomeng, ok, pou m al bati yon otèl sou li. Wow. Punta Cana, bò lanmè. Wè. E se sa m ka di w pou kounye a, nou jis nan biznis. Ou nan biznis. Nou jis nan biznis. Ou konprann? M chita la, nan moman la, m ap fè kòb. Se sa ke m ka di. So, m di Bondye mèsi pou motivasyon m. Donk, sa vle di ou nan lòt bò a, kontrèman a jan w t ap viv. Ou sou highway, ou sou highway peyi a la. Jan peyi a ap mande pou moun ap kondwi ladan la, se la w ye la. Bon, non. M pa kwè m sou highway a. Non, sa vle di vizyon, sa pa. Guy Wewe, m anlè. Kòman anlè, sa vle di anlè? M pa kwè m sou highway a, Guy Wewe. Highway pa gen limyè, non? Non, highway pa gen limyè, but li gen limit. Atansyon! Ah, limit ou sou highway se 50, 55, 60, 65. 70. Pa gen limit. Guy Wewe, m pa bezwen limit. M anlè. Se an Almay pral kondwi machin, pa gen speed limit. M anlè, Guy Wewe. M pa gen limit mwen menm. Aye di highway sa, li poko egziste pou mwen. M panse m te gen pawòl, wi. Ah, Guy Wewe, I'm sorry. Highway. Kounya la, avyon, wi. Kounya la m pral oblije ret tann limyè wouj. Pa gen limyè wouj pou mwen. Non, men m di w highway, highway pa gen limyè. Ah, donk m di w ap jwenn yon blokis kanmenm. Yon aksidan. Ah, kanmenm. M pa nan highway, Guy Wewe. Guy Wewe anlè m ye. Pase, monte, ale, file. Guy Wewe pa gen anyen k ka arete Guy Wewe, file n ap file. Se konsa l ye. Se konsa bagay yo ye. Se file n ap file. Donk kounya w ap file, men tout file sa w ap file yo la, m ta renmen kanmenm di w pataje a jenès la, e eksperyans ki pèmèt w ap file yo tou. Paske nou sot pale eksperyans mizè yo, eksperyans ki fè jenès la ka aprann de ou pou l file tou, Adèle. Mwen menm, youn nan rezon ki fè entèvyou sa fèt la, se pou moun ka aprann de ou. Jan n ap di l la, se pa mizik n ap jwe. E jan m di moun yo, m ap tou anonse moun yo, m gon pòdkas ke m pral kòmanse, e se avèk Adèle mwen te vle kòmanse pòdkas la. Se sa k fè pou m ka dekante moun m ap resevwa pou mizik, moun ki gon story, e yo vle pale. M ap kòmanse pòdkas la, m gen òdè materyèl pou m kòmanse l yo. Yo poko vini, se sa k fè m resevwa Adèle nan emisyon an nòmalman. Men on emisyon konsa avèk Adèle, Adèle sot.